République Madame Greta Roy. Madame, Monsieur, ce matin, je veux vous mettre en garde. N a sonje ke Maten Deba te pale. E la, nou pran responsabilite nan sa n ap di maten la. J'ai parlé ce matin à plusieurs étudiants haïtiens qui résidaient en Russie. J'ai parlé à plusieurs étudiants haïtiens, jodi a k ap etidye an Risi, madam, mesye. Nou konn kisa Larisi fè? Larisi bloke tout sa k ap antre lakay li. An patikilye, lè kach ne, an patikilye, lè mask. Ah wi. Paske le gouvènman ris vin dekouvri ke yo voye ba yo plizyè mask, an fèt, yon kargezon de mask anpwazone, kontamine. Lè w genyen nan figi w yon kach ne ki kontamine, pa gen okenn jan pou w pa mouri tankou se poul, jan w wè franse yo ap mouri la, jan w wè ke ameriken yo ap mouri la, paske se ou respire sa ki anndan mask la, madam, mesye. Donc ce matin, l'émission Matin Débat pour votre survie, je veux vous mettre en garde contre ces masques commandés par le gouvernement haïtien. N a sonje m te pale, wi. N a sonje m te pale. Fò nou fè trè atansyon avèk mask sa yo ke yo kòmande la semèn sa a. Bon, an kwè gen Ayisyen. Ki kontwòl ke Ayiti genyen pou al detèmine ki mask ki pa kontamine, ki mask ki kontamine? Non men, Louko. E deja. E tout polis yo ap fè mask. E deja, madam, mesye. Deja, madam, mesye. Nou gen anpil fo tès ke nou pran deja nan peyi a. Donk, se sa le danger qu'il y a donc dans kesyon kowonaviris la. Ayisyen, Ayisyèn, prenez garde. Ayisyen, Ayisyèn, nou menm k ap tande emisyon Maten Deba. N a sonje ke Maten Deba te pale. Mask gouvènman kòmande yo. Fò nou fè trè atansyon. Kit se gouvènman kòmande yo, oubyen mask lòt moun sou kote ap kòmande pou vin fè biznis nan peyi Dayiti a, fòk nou fè trè atansyon avèk yo. Paske nou pa gen kapasite pou nou konnen ki mask ki kontamine, ki mask ki pa kontamine, ki mask ki anpwazone, ki mask ki pa anpwazone. C'est la raison pour laquelle que j'ai posé la question ce matin, est-ce que nous faisons partie de la guerre? Cette guerre biologique ki derape la nan mitan peyi G8 yo. N a sonje Maten Deba te pale. Donk imajine w yon sèl fwa ou gen yon mask kontamine nan figi w. Enben se fini wi pou nou zòt Ayisyen. Tout sa w wè k ap pase Etazini la nan kesyon moun k ap mouri nan kowonaviris la, se sa k pa pase an Ayiti wi la. Ok, si deja gouvènman prevwa ke le pire doit arriver, men èske w konn sa yo di a? Se pa yon bagay timoun piti ki la. Pa gen jwèt la menm. Men tout bagay la te di deja, Louko. Pa gen jwèt la menm, menm, menm. Men yo di nou sa deja. Ok. Yo di nou atansyon mask, atansyon vaksen. Vaksen. Vaksen avèk vaksen e tès. Enben, ok. Nou tout ap vini. Deja gen tès, madam, mesye. Deja gen fo tès. Gen fo tès nan peyi a. Sa w di la? Donk fò nou fè trè atansyon pou nou pa pran nan fo mask. Mask ki kontamine. Mask ki, anfèt, anpwazone. Kòmsi tès la ka di w, tankou gen yon zanmi ki te di m, gen yon bann tès la, yo di w ou pozitif, ou negatif. Ou negatif. Yo di ou negatif epi ou pozitif. Mezanmi! Se sa l danje. A se gwo bagay wi. Se sa l danje. Men tou ka mete yon mask la nan figi w papa epi mask la anpwazone. E de fèt, e sa k pase avèk Larisi? Le gouvènman ris, yo vin dekouvri ke gon kargezon de mask anpwazone yo voye ba yo. Kach ne, sa yo rele kach ne. Kach ne a wi. E se sa wi petèt gen de peyi tankou Lafrans, Lespany, yo pran ladann nan. E se batay sa ki gen la pratikman antre Lachin avèk Lèzetazini. E sa fè mwen di nou, gon pawòl m ap pale maten an. Si nou pa vle pran nòt sa, se nou, kòm nou menm se yon ekip nou tande di. A, gon kote pèp ayisyen, ban m ban nou kout klòch. Paske m wè tout moun rilaks san mask. A wi! Wi Louko! W ap swiv ba yo? Ok, men pa bliye. Men n ap pwodui mask, n ap pwodui kach ne pa nou. A men se sa m ap pale w. A wi! Alò, se sa m ap di w talè a. Poukisa gouvènman ap kòmande de mask alòske gen de Ayisyen k ap pwodui de mask? Poukisa lapolis nasyonal Dayiti youn ap, alò. E lafè de koutay mon ami, atansyon! Men sa k pase la? Finalman sa k pase? Si Ayisyen ap pwodui mask, poukisa w ap kòmande mask? Vòlè monchè! Fò lajan fèt. Mentnan, koutay! Mask pou itilize a, si w te gen mask la deja avan menm kowonaviris, ou mèt mete mask la san pwoblèm. E sa n ap di la, madam, mesye, li trè serye. Li trè serye sa n ap di maten an la. Ou ka deside pa tande l, sa se ou, men se ou k ap peye l tou. Ok? Donk, mask ke gouvènman kòmande laba an Chin yo, ki kapasite nou genyen pou nou konnen ki mask ki kontamine, ki mask ki pa kontamine? Ki lè yon mask kontamine, ki lè yon mask pa kontamine? Ki kapasite nou genyen? Enben, se sa ki gen la nan politik, youn nan politik kowonaviris la. Youn nan politik kowonaviris la, sa se youn nan politik yo. Egalman nan tès la. Gen anpil fo tès la ke Ayisyen gentan pran ladann deja. Ou fè tès la, epi ou pa genyen l, epi tès la negatif, epi ou genyen l, ok, epi ou genyen l, epi tès la di w negatif. Men nan kisa nou pran la, madanm, mesye? Donk se Bondye ki pou sove n. Ah wi. Men kòm mwen di n, afè tès sa yo, afè mask sa yo, ou tande ke gouvènè yo kòmande, ki soti an Chin yo. Kanpe sou bagay sa a! Ki bò senatè achte tès li achte yo? Kote l jwenn tès sa yo? 15 000 tès. An Chin, mon frè. Se chif. 15 000 tès. Senatè. Kote l jwenn tès yo? Kote tès yo? Kote tès yo? Èske yo wè yo? Se sa m tande. Kote tès yo men? Jan nèg fò nan fè videyo kounye a, kote tès yo? Mezanmi wo. Non men jan nèg fò nan fè videyo kounye a. Epi ki kapasite senatè a genyen? Wi, tande kòmande ki tès la pa bon. Dayè, yon senatè pap ka kòmande tès san ke otorite sante piblik yo pa konnen ki kapasite senatè a genyen pou l konnen kilè tès la, ki kalite tès pou l pran. Kòrèk, kòrèk. Non, alò, pa gen okenn, se fake news wi, bon. Faisons-nous, faisons-nous partie de cette guerre. Èske nou konnen ke Dominikani, mwen m te di li sa nan maten deba wi, e le pire va arriver pou Dominikani wi. Ah wi. Nou konn sa? Ah, ban m ba nou pawòl. Depi son peyi. Atansyon wi chèf la. Depi son peyi ki t al aliyen avèk la Grann Chin e la Russie, sa k pase? Ou pa wè rezilta yo? Ah ben bon. Lè nou di ke son batay entre les pays du G8 e alye. Depi son peyi ki t al aliyen nan kesyon Grann Chin, ou pa wè se tout k ap peye la nèt. A mwen ke gen ladan k kanpe grenn nan mouda, tankou wè Venezuela kanpe grenn nan mouda, la Russie kanpe grenn nan mouda. Men sof ke. Ou wè sa k ap pase la? Sof ke, sof ke. Daprè nou menm se kòmsi konsa konsa ke Dominikani ap viv sa la. E le pire va arriver pou la République dominicaine. Louko, alò, sof ke la a. Faisons-nous partie de la guerre. Non, men ou kapab gade Lèzetazini k ap pran anpil kou. Oh. Enben vwala, si Lèzetazini ap pran anpil kou, e kote kou yo ap sòti? Ah ben bon, e sa m di w wi. Paske, pa bliye, la Grande Chine, se ta sipoze advèsè Lèzetazini. Men bien sûr. E, puiske. Bien sûr. Eben, kote kou yo ap sòti? Kiyès k ap bay kou yo? Tande, tout moun ap bay moun kou. Etazini ap bay kou, Lachin ap bay kou. Nou tande dènye nouvèl la? Gon batay de chif k ap fèt la. Èske nou tande nouvèl la? 1, gon batay de chif k ap fèt la. Epi dezyèmman, se yon baz militè amerikèn, yo, anfèt, jodi a gen plis ke 100 sòlda ki enfekte. Hein? Bon, zafè fanmi, ban m nouvèl. La dènyè nouvèl, mon frè. La dè, nou konn sa vle di sa? È di, lè sòlda kòmanse enfekte, è di ke nou sòm efektivman an plèn gè, wi, Pyè Maten Latout. Pa pou sa yo te fè viris la. Donk, lè sòlda kòmanse enfekte, donk nou sòm pratikman an plèn gè. Donk, se la rezon pou lakèl ke mwen di ke maten an, faisons-nous partie de cette guerre. Nesans viris la, de nesans menm, se pou sa, wi. Se pou gè, wi, se pou gè. Se pou gè. Mentnan, mwen menm, mwen panse ke gen nouvèl ki rive sou nou deja. Ou pale de yo la. Men yo rive sou nou. Fòk nou pa enkredil. E ou di ke Ayisyen gen tèt di. Gon seri, gon seri de ti peyi, se kòmande y ap kòmande yo pou yo fè tèl bagay. Sa vle di, yo voye vaksen pou yo, yo oblije vaksine popilasyon yo. Klè, klè. Ò, vaksen sa yo se bagay anpwazone. Anpwazone, klè. Paske viris la menm konstwi ak vaksen. Klè. Viris la devan, vaksen dèyè. Antidòt la dèyè. Kisa viris la? Men koute nan tout kreyasyon viris la, mezanmi nou tout ki sou rezo, n ap gade bagay yo, yo di nou sa deja. Premye bagay li kreye lakay ou se lapè. E se lapè ki pral fè w aksepte vaksen an. Ou pa konprann? Yo lage viris la, lè moun kòmanse ap mouri, kisa yo pè? Enben, yo pral vini ak yon vaksen pou sove w. Enben, ou anpwazone pi rèd. Oblije pran. Alò, gon kesyon. Li klè. Tout sa Louko ap di la, li klè. Èske se Lachin sèlman ki pwodui mask? Si n te kanpe dan di n te di nou pa pral nan mask, nou pa pral nan Lachin, nou ta pral nan Taiwan, poukisa n ap fè kòmand mask yo e nan Chin nou fè yo? Antouka, nou bat bravo pou madam Maggie, Maggie Dieucé. Sa pou pou Madam Maggie Dieucé ki pwopoze aske gen de mask ki fèt donk an Ayiti, ok? Non men se sa nou sot di la. Gen de fèt an Ayiti. Byen antandi, m kwè gen 3000 mask ki deja yo mete deyò sou mache a kòm tès, yo bay la gouvènman an. PNH lan tou, l ap fè demach pou mwen yo t al. An nou rete, E fim ki gentan konstwi, e fim ki gentan konstwi k ap fè batay o nivo gouvèneman an. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Pou yo gen papye, pou yo kòmanse. Wi, kòmande. Kòmande. Non, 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 men se la pou nou ka. Batay la ap fèt la. Se la pou, tande. Madam, mesye, nan kesyon kowonaviris la, an nou rete ayisyen. An nou rete ayisyen. Nèg ki kanpe nan palè, k ap bay presyon pou se yo menm ki fè kòmand. Men Ok, an nou rete ayisyen. M espere ke nou note pou mwen. Sa Onimix fè, mask tou. Si nou vle rete an vi, ok, si nou vle rete an vi, evite mask ke yo kòmande an Chin yo, si nou vle rete an vi. Toupatou. Ok? E lè m di an Chin e tout kote. Wi, si nou vle rete an vi. N a sonje Maten Deba te pale avèk nou. N a sonje Nedine sa. Toupatou. Ok? Si nou vle rete an vi, evite mask ke yo kòmande an Chin egalman lòt kote yo. Donk se pou nou fè mask yo an Ayiti. Ok? Donk an nou rete Ayisyen nan dosye kowonaviris la, madam, mesye. Fòk nou pè tout mask k ap soti deyò. Fòk nou pè tout mask k ap soti deyò. E pa bliye, e fòk n klè sou sa. Gon bagay ki pa twò klè sou kesyon kantite moun ki gen maladi an vre. Èske maladi an la reyèlman? Wi, vwala. Gon pakèt kesyon k ap poze. Se mask la k pral bay wòl la. Kounye a la. Lè ou tande yo di w ke lepi va rive. Se lè mask yo vini an Ayiti. Epi moun kòmanse ap mete mask. Epi moun kòmanse mete mask, epi moun kòmanse mouri. Reyèlman. Reyèlman. Kounye a pral gen ka de mò. Piske w a zewo la, wi menm. W a zewo. Ebyen se mask la. Depi w wè mask la vin la. Madam, mesye, gade pou w wè. Kòm nou se moun ki tande di. Men n a sonje ke Maten Deba te pale nou. Gade pou w wè. Si se pa lè mask la antre nan peyi a, se lè sa w pral kòmanse tande moun k ap tonbe tankou se poul nan peyi a nan kesyon kowonaviris. Gade pou n wè. Nan sòlda yo, gon kapitèn ki pran. Gade misye, monchè. Gon kapitèn ki pran. Gade, plis ke 100 nèg. Gen plis ke 100 sòlda ameriken jodi a ki enfekte. Nan yon baz wi. Nan yon baz amerikèn. Nan yon baz militè amerikèn. Alò, nèg, nèg ki gen konplo pou yo tiye l la, la, Macathy Douillard. Wi. Misye te di w. Non, men pa, Ayiti p ap gen maladi a, men y ap pote l Y ap pote l ba ou avèk mas la. Y ap fè yon jan pou l rive sou ou, paske pa bliye, nou te youn nan peyi ki t ap di, bon, nou t ap swiv la, e tout peyi ap pran, Repiblik Dominikèn ap monte, men Ayiti potko janm pran. Avèk mas la, mon frè. Jiskaske prezidan an te vin anonse 2 ka, yon bèlj, yon fransè. Nan demen, anbasad de Frans demanti kesyon fransè, li pat gen, non fransè a, li pat gen okenn fransè ki gen kowonaviris an Ayiti.